Èske se vre medam Sè Woz yo ap fè kèt pou yo antere manman yo? Èske se vre medam Sè Woz yo ap fè lajan aprè kadav Sè Woz? Èske se vre Pastè Reno resevwa medam Sè Woz yo nan emisyon l lan pou y ap fè kèt pou yo antere manman yo? Antouka, mwen menm se yon bagay m pa ta panse, yon dam tankou Sè Woz ki t ap fè mizik evanjelik, ki t ap satisfè lemond antye, ki ta rive tonbe pou yo t ap fè kèt pou yo antere l. M pa t ap janm kwè yon bagay konsa. Antouka, antouka, nou pral enjoy intro chanèl la. Si w fèk ap pase sou chanèl sa, pa bliye abòne, pataje, like, espas kòmantè a rezève pou ou, n ap tann ou nan espas kòmantè a. Nou pral tande e Wendy Phel ki t ap pale de afè Sè Rose la. Nou pral enjoy intro chanèl la, aprè nou pral tande tout detay. Rete konekte. Nou tounen back aprè poz la. Nou pral tande kòman medam Sè Rose yo t ap fè kèt pou yo antere manman yo. Mwen menm se yon bagay m pa t ap janm panse. Pastè Reno resevwa medam yo nan emisyon l lan. Ann tande. Yè, timoun yo, yo pral fon entèvyou avèk Pastè Reno, yo pral lanse yon kèt. Yo pral lanse yon kèt, gen moun ki di se pa kèt Wendy, non, se kèt li rele. Nou pa pale fransè, nou pa pale anglè. Sa yo fè a, son kèt ke yo fè, paske yo di yo pa gen mwayen pou yo antere manman yo, pou yo antere sèvant lan. E donk, yo mande pou chak moun bay 20 dola, bay 10 dola, bay 5 dola, pou wè kouman yo kapab jwenn kòb pou yo antere manman yo. Lè pastè a, m ap pale de pastè Reno, mande yo konbyen kòb y ap bezwen pou yo fè antèman an, yo di y ap bezwen 15 mil dola. E yo lanse GoFundMe an, objektif la se te pou yo te rekòlte 15 mil dola. N ap gade la, pa egzanp, nan foto sa a, foto sa a m te fè l lè ke yo te gentan ranmase 2288 dola e m te fè yon videyo kote m t ap pale de sa, yè nou te wè videyo a. Objektif la, n kapab wè l la, se te 15 mil dola. Donk, se klè, yo te gentan di tout bagay, yo bezwen 15 mil dola pou yo fè antèman manman yo. Epi, wè m te pataje, m te pataje lyen an, m te menm mande w si w gen posibilite, si w vle patisipe pou w patisipe. Jounen an pa t pase, m te pataje l sou paj Facebook mwen tou, lyen GoFundMe an pou moun te kapab ede. Jounen an pa pase, yo te ranmase plis pase 15 mil dola. Mentenan, si n onèt, si n serye, si se pa kòb ke nou vle fè sou kadav madanm nan, kisa n t ap fè? Nou rive 15 mil dola, nou t ap fèmen paj la, nou t ap fèmen l pou ke nou pa kontinye ranmase kòb. Paske nou di objektif la, oubyen bi sa n ap fè a, kèt la, se pou n kapab òganize fineray manman nou, antèman manman nou. Yo pa fèmen l, yo kontinye ap ranmase kòb. E nan moman n ap pale la a, yo ranmase plis pase 26 mil dola. Sètadi, yo prèske la, 2 fwa 15, 30, yo prèske nan 30 mil. E donk, yo prèske fè 2 fwa kòb la. Mentenan, kisa mwen menm, antanke moun ki t ap pale de sa, wè, Anben, la a, bagay la vin pase etap kesyon fè antèman an, yo tou pwofite, oubyen gon branch nan fanmi sè Wozòz ki tou pwofite ap fè lajan sou kadav sèvant Bondye a, sou kadav sè a. E sa, se malsen. Pe enpòt ke n se pitit, etsetera, n se fanmi. Dayè, madanm nan te pale, l te di kòman anpil nan nou, oubyen plizyè nan nou, pitit li, nou t ap maltrete l, nou t ap mal viv avèk li. Oke. Donk, si n onèt, si se pa kòb nou vle fè sou kadav madanm nan, n ap bloke GoFundMe an, epi pou n kapab pran kòb ke n jwenn nan, pou n kapab òganize fineray manman nou. Paske objektif ke n te fikse a, nou te fikse 15 mil dola, nou pale nan entèvyou, nou di se 15 mil dola n bezwen, li anòmal pou n kontinye ap ranmase kòb, ranmase, ranmase kòb. Sa a, se yon move kòb n ap fè e lè n fè l konsa, se kòmsi nou fini avèk, franchman, kòm moun nan deja mouri, li pa konn anyen, paske si l te la, petèt li pa t ap janm antre nan yon tèl lojik, men franchman, nou touye madanm nan yon dezyèm fwa. Paske lè m ap gade sè Rose, jan ke l te konn ap fonksyone, m pa kwè ke se yon fanm ki pa t gen diyite, non. Li te gen yon diyite e se yon moun kanmenm. Kanmenm. E sa k pi anraje nan tout bagay yo, se ke nan moman n ap pale a, se ke gen moun ki pran plezi kreye d'autres comptes GoFundMe. Ok? Pou moun ki pa konnen, GoFundMe an, se yon platfòm an liy kote w ap ranmase lajan pou yon bagay ke w bezwen fè. Ok? Ann gade la, pa egzanp, nan foto sa a. Ou wè gen anviwon 4 GoFundMe ke yo kreye sou non Sè Rose Georges. Objektif la se ranmase lajan sou kadav malerèz la ki deja mouri nan sikonstans ke nou konnen an. E sa a se malere. Donk pou yon seri de moun ki ap pale anpil, paske tou senpleman m pale de sa, m ap di nou ke madanm nan se te yon pèsonaj piblik, se te yon pèsonalite piblik, e tout moun konnen kouman l mouri, e l te pale, l te di nan ki sikonstans. Li nòmal pou yo pale de sa. Gen nèg k ap pran pòz e ki pral chèche GoFundMe ke yo te fè pou fanmi George Floyd e ke polisye rasis la te touye Ozetazini pou yo di, e sa ou p ap pale de sa. Se pa la menm choz. George Floyd genyen yon polisye rasis ki touye l nan yon move kondisyon e yo òganize yon GoFundMe pou te kapab sipòte la famille de George Floyd. Men se te pa kòmsi pou yo te òganize fineray George Floyd. Se de bagay ki konplètman diferan. Sispann ap pran, ap fè, ap eseye fè de konparezon ki pa nòmal. Pa konpare de bagay ki pa sanble. Li pa fè sans ditou, ditou, ditou. Gen anpil moun ki di, madanm nan mouri, yo t ap maltrete l, yo te sesi, yo te sela, epi jodi a, y ap pwofite fè kòb, y ap pwofite anrichi tèt yo sou do l, sou do kadav la, antouka, etsetera. Se anòmal. Sa, m pa kwè Bondye li kapab aksepte yon bagay konsa. Nou t ap tande Wendy Phel ki t ap bay opinyon pa l atravè de GoFundMe sa medam Sè Rose yo kreye pou te kapab fè kèt pou yo antere manman yo. Se yon bagay mwen m pa t ap janm panse aprè lanmò Sè Rose pou se kèt pou yo ta kapab fè pou yo antere l. Pastè yo, Sè Rose t ap chante pou tout moun. Anpil moun t ap pase mizik Sè Rose nan emisyon yo. Kòm bon, sa gentan fèt deja. Ou di yon moun sa, se tout rezo sosyo a an jeneral ou di sa. Bon, kòm sa gentan fèt, m panse, aprè, si gen yon lòt ka konsa ki te kapab, ki ta vin pase, m panse yo gen yon fason pou yo kapab jere sa. Rete konekte avèk nou, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Gang, gang.